Bonjou, bonswa abòne m, bonswa reyalite m, bonswa tout fanatik, fan enkondisyonèl. Se yon plezi pou nou a chak fwa nou gen posibilite pou nou prezante w yon videyo. E se yon videyo ki trè kout, ki pa pote anpil mesaj, men ki trè kout. E m ap montre w feeling ki genyen lè w gen yon pye mango, yon pye zaboka oubyen yon pye ab fritye lakay ou, kowosòl, mango, zaboka, zoranj, sitwon. M ap montre w ki feeling ki genyen. E a chak fwa, m ap montre w ki feeling ki genyen. E a chak fwa e ou plante pye bagay sa, ou pa byen plante pye bwa k ap al lage fatra, ou konprann? E plante yon pye bwa ou gen enterè ladan l. M pral montre w. W ap wè gade flè, ou gade flè. Pye mango a prèske pa gen kote pou manyen l avèk flè. Wè? Yon pye mango avèk flè. Wè? Wè pye mango a? Wè? Wè flè? Wè flè? Wè? Pa gen kote pou manyen pye mango a avèk flè. Wè? Gade flè, gade flè, gade flè, gade flè. Wè? Lè w gen yon pye ab fritye, epi bon, olye pou l ap grennen fèy, pou l ap sal lakou, men ou konnen ou gen enterè e nan pye mango a, nan pye zaboka, nan pye sitwon, nan pye zoranj lan. Gade, gade, gade. Prèske pa gon kote, pa gon kote pou kole epeng nan pye mango a. Tèlman pye mango a donnen. Tèlman pye mango a donnen. Gade. Gade. Pye mango a prèske pa gen zo, pa gon zo nan kò l ki pa donnen. Monchè, yo t ap di m sa, men m pa t ap kwè. Gade. Ok? Alò, m kwè gen plis enterè e pou pa nan plante pye bwa k ap sal lakou, men w ap plante yon pye bwa ou gen enterè, ou gen enterè ladan l. Ok? Ou gen enterè ladan l. Sa di l pa gon zo nan kò l ki pa donnen. Ebyen, si w twouve e sa nou fè a se yon reyalite li ye, ebyen, w ap abòne avèk chanèl la. Mèsi reyalite m.